Ou pa wè misye rive nan legliz Notre Dame la Miami, moun yo kouri dèyè l, yo chase l? M ap gade Martelly, m ap gade Sofia, pa Sofia. Kòman moun yo ap betize a Micky. Ap di papa vòlò, papa gang, sa w pèdi nan mitan moun la, ou vin legliz, sa w pèdi la papa chat. Se yon desepsyon, se yon wont li ye. Menm si Micky ap pran pòz li ri, men l santi l blaze. Èske w te bezwen rive jiske la? Non. Lajan Petro Caribe a, vòlè. Se yon wont li ye, se yon desepsyon li ye. M ap gade Michel Martelly avèk Sofia. M ap gade Michel Martelly ak Sofia, m fè kè m, sa fè pitye. Sa fè pitye paske ke w renmen misye ke w pa renmen l, men se yon nèg, se yon mizisyen. Misye se yon, bon, antre giyimè, se yon gwo mizisyen li ye wi. Gen anpil moun ki renmen mizik misye malgre tou. Sa di, pou w wè kòman nèg la, nan moman l ta rive nan pik li, pou l ta ap jwi lavi l, e l ap mennen yon vi mizerab menm si l gen lajan. Se sa m toujou ap di nèg yo wi. Move lajan gen konsekans. Menm si w grangou, men rete soufri ak diyite w, paske move lajan gen konsekans. Nèg yo gen lajan men yo pa ka jwi lajan yo. E sa fè sa yo fè, yo chèche ti pasè, des ti pasè pou ede yo pou kontinye gaspiye lajan yo. Paske se lajan san. E lajan sa yo, yo gen san ladan yo paske se lajan pèp la yo ye. Se lajan sakrifis e gen konsekans. Menm si w pa wè l jodi a, w ap peye l kanmenm. Paske pèp sa a, kèlkeswa moun ki manje lajan pèp sa a, l ap peye l kanmenm. Si l pa peye l, pitit li ap peye l. L ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. E sa k fè, lè w wè timoun Martelly yo an difikilte, yo pa ka jwe yon kote, moun ap anmède yo, yo ap nwi yo sou rezo sosyal, se konsekans lajan pèp la y ap peye. Kounye a w di, men timoun yo pa ladan l sa. Men byen sur, paske li biblik. Gen kalite peche w fè, ou peye l de jenerasyon an jenerasyon. Malerezman. Pitit Olivier, li pa gen anyen pou wè avèk gaspiye lajan pèp la. Men atansyon. Piske Olivier te nan gaspiye lajan pèp la, sa di pitit li ap grandi ak lajan madichon. Se sa bagay lan ye wi. Timoun nan pa gen anyen pou wè an reyalite avèk sa k ap pase. Men, se yon pwofesi li ye. Kòmsi peche w fè a, ou peye l de jenerasyon an jenerasyon. Kisa Ti Micky genyen pou l wè avèk lajan? Se ti mizik, ti kanaval l ap fè, ti mizik, etsetera. Men non, lajan pèp la, li envesti nan ou. Sa di w gon move san, ou gon move lajan k anndan w. Sa di tout moun k ap kolabore avè w, k ap manje lajan sa a, se lajan san l ye. Menm zanmi Nerline nan. Menm zanmi Nerline nan. Sa di kèleswa moun ki manje yon goud nan lajan sa a. Pase m wè l ap flirte avèk ti gason. Bon, yo nan bagay sinema ansanm. Tande, sa di menm li menm wi. Pa etonan madichon ka rive sou li. Paske moun sa yo malerezman yo vin nan pozisyon ou pase lwen yo. Sinon madichon pèp la ap vin sou ou. E kèlkeswa moun ki manje lajan pèp sa a, l ap mouri vant anfle. E Koudjay te chante l. Koudjay te chante mizik sa a wi. Sa di kèlkeswa moun ki manje lajan pèp la, l ap mouri vant anfle paske se yon lajan madichon l ye. Se o pri de sakrifis. Yon pèp k ap soufri, yon pèp ki nan mizè, yon pèp ki an difikilte, pa gen lopital, pa gen inivèsite, pa gen lekòl pwofesyonèl, yon pèp se fatra t fè mikalaw, ensekirite, kout bal pasi pala, yo strese, yo panike, yo twomatize. Alòske, ou pran lajan pèp sa w menm, w ap woule, kòman, Lamborghini, hen, w ap woule Lamborghini, w ap woule Mercedes, w ap woule BM, w ap woule bèl, w ap woule yatch, w ap woule bato, ou konprann, ou gen gwo avyon w ap woule, bèl kay, bèl apatman. Se san yo ye, lajan san. Ou ka sezi wè w nan lari epi w wè se gade w gade w ap konte yon machin, bèl machin, epi w wè dife pran ladan l. Dife pran ladan l. Ou di, sa k pase machin? Non men se dife t pran ladan l, paske se lajan san l ye. Pa gen kè, sa m di w la w mèt make l, pa gen yon moun ki manje lajan pèp sa mal ki p ap peye l. E s on pwofesi l ye, menm si w ap byen mennen pandan de twa lane, ou mèt make l ou p ap jwi 10, 15 an ap byen mennen. Anpil bagay ka rive. Anpil bagay, gen anpil vye maladi k ka rive sou w pou w ap depanse lopital. Paske lajan pèp sa se lajan chango l ye. E kèlkeswa moun ki manje l mal, l ap peye l. Nou klè sou sa. Kèlkeswa moun ki manje l mal, w ap peye l. Paske lajan pèp la e lajan chango. Sa vle di, kèlkeswa moun ou wè k ap pran, k ap fwota moun sa yo, k ap defann yo, rete lwen yo si w se bon moun. Paske yo mete Ayiti nan sa n ap viv jodi a. Remake, menm lè chèf de gang, yo pa janm site non yo. Paske li lojik, ou pa ka koupe dwèt k ap ba w manje a. Malerezman, m ap gade Martelly, m ap gade Sofia, Sofia, kòman moun yo ap betize a Micky. Ap di papa vòlò, papa gang, sa w pèdi nan mitan moun la, ou vin legliz, sa w pèdi la papa chat. Se yon desepsyon, se yon wont li ye. Menm si Micky ap pran pòz li ri, men l santi l blaze. Èske w te bezwen rive jiske la? Non. Sa di moun ki konsyan yo konnen ke w pa inosan nan sa Ayiti ap viv jodi a la. Sa di kèlkeswa moun wè k ap leve w anlè, yo tout patisipe nan sa n ap viv jodi a la. E mwen di sa, kèlkeswa moun, m pa bezwen konn klan politik ou, kote Lavalas, phtk, Pitit Desalin, Konvèjans, SDP, sesi sela, OPL, nou tout ki manje lajan pèp sa mal, n ap mouri vant anfle e n ap kontinye depanse lopital chak jou. Nou p ap janm viv trankil nan lavi nou. Nou p ap janm trankil, nou p ap janm viv anpè nan lavi nou. E s on pwofesi li ye, ou mèt make l. Kèlkeswa moun, kèlkeswa sektè ki manje lajan pèp sa mal, gen konsekans pou peye. E sa fè gen de sitwayen ann Ayiti ou aletranje, piske yo konnen ke yo mouri deja, yo aksepte pale l, menm si yo konnen gen pri ke yo ka peye, men yo konnen yo mouri deja.